Fantom, m ap di w yon bagay men. Pran ti gelo yo, voye yo, paske m konnen w pap ka vini. Sa w konn voye al vòlè telefòn, al vòlè bot ba ou yo, voye yo sou mwen. On grenn mo pou di yo, wè nèg sa w pral sou li an, tiye l. Wè nèg sa yo, tiye l. Paske m konnen depi yo pa tiye m, men menm, a m ap kraze larepiblik monchè. M ap kraze Sendomeng pou kont mwen. M ap kraze larepiblik. Monchè Fantom, m ap di w yon bagay men. Ou wè sa m pa vle fè a, m ap oblije fè l. Paske m wè tout jounen w pran entènèt ou ap ranse pou w rive sou non m. Oke? Mwen menm, m gen fanmi, m gen pitit. Ou menm ou pa respekte fanmi w, ou pa respekte pitit ou. Paske lòt jou m ap wè w ap fè yon live devan pitit ou, di m pitit fouk gen 21 an, se yon mòd betiz w ap di, se yon mòd tenten w ap pale, paske w san respè. Mwen menm m pa vle desann nan nivo sa a. Paske m gen pitit mwen ki swiv mwen tout kote. Gen de bagay m ap santi m wont pou m di. Men an menm tan tou m ap oblije reponn ou. Paske m gen pitit mwen ki gen laj k ap gade sou entènèt.